Mwen salye w dans le nom de Jésus. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye kouvri w. Ke nou santi nou kontan pou nou kapab an dirèk, pou nou kapab pataje la parole de Dieu. Se yon privilèj, se yon gras ke nou pa merite, nou pa fè anyen pou sa. Men se yon gras ke nou pa merite. E nou pral pataje yon grenn pawòl ansanm avèk ou. Se nan Matye chapitre 19, pral li plizyè grenn vèsè, apati vèsè 27 a kontinye. Nou pral pataje grenn vèsè sa yo ansanm. Matye, levanjil selon sen Matye, chapitre 19, apati vèsè 27 a kontinye. Nou li tèks sa yo, nou pral pataje grenn pawòl sa yo ansanm. Le Sentespri mete nan kè m, nan lespri m pou nou pataje ansanm. Alelouya! Levanjil selon sen Matye, chapitre 19, vèsè 27. Pierre prenant alors la parole lui dit, Voici, nous avons tout quitté et nous t'avons suivi. Qu'en sera-t-il pour nous? Qu'en sera-t-il pour nous? Qu'en sera-t-il pour nous? Pierre prenant alors la parole lui dit, Voici, nous avons tout quitté et nous t'avons suivi. Qu'en sera-t-il pour nous? Seigneur, mèsi pou gras ou, mèsi pou amou, mèsi pou konpasyon, mèsi pou mizerikòd ou, Seigneur. Fè nou gras pou nou kapab prezante nan prezans ou, Seigneur, pou nou kapab preche la pawòl, pou nou kapab pataje le pain de vie. Dans le nom de Jésus de Nazareth, Seigneur, ke nou swete pawòl sa yo, Seigneur, li yon sijè de glwa e li yon sijè de gras nan lavi chacun de nous. Se pa sèlman pou le moman, pou tout tan e pou tout letènite. Mwen genyen yon remak ke m fè atravè tèks sa ke mwen li kounye a. Ki remak ke l ye? Lòm nan an jeneral, li pa dakò fè pèt. Lòm li pa dakò pou l kapab pèdi. Tout sa lòm ap regle, tout sa lòm ap fè, li bezwen yon garanti, li bezwen yon repons ki nan, ki an favè l. Lòm nan nan nati l, nan kapasite imen an, lòm nan se konsa ke li ye. Lòm p ap fè anyen, absoliman ryen, san ke li pa genyen yon rezilta, li pa genyen yon resiprosite. Sa vle fè m santi nan tèks sa a, te genyen yon dyalòg pwofon Pyè t ap fè avèk Jezi. E m santi avan dyalòg sa a, te gen kèlke kesyon Kris, swa ke fòmasyon oudimwens li t ap fè diskou, m santi avan Pyè te poze kesyon sa a, te gen yon dyalòg ki te pwofon antre Kris avèk mesye yo, oudimwens antre Kris ansanm avèk moun ke l t ap pale ansanm avèk yo. Te gen yon dyalòg ki te vrèman pwofon, ki te trè pwofon. E m santi dyalòg sa ke li te travèse lavi Pyè. M santi pawòl sa Kris li t ap di, li t ap pale, swa diskou ou dimwens evanjelizasyon ke Kris t ap fè, m santi ke pawòl, gon pawòl ke l te di ki te touche Pyè. Byen petèt, m pa konnen èske se Pyè Jezi te abòde endividyèlman, ou dimwens m pa konnen èske se nan diskou Kris, ou dimwens se nan evanjelizasyon ke l t ap fè, ou dimwens èske se nan fòmasyon ke l t ap fè, li te pale, gen yon pawòl Kris te relache. Atravè pawòl sa a, m santi Pyè, li te touche pa sèt pawòl. Pyè te touche. E touche Pyè te touche sa a, se pa yon touche òdinè. Pyè te touche, o, gade, o pli fon de li menm. Pyè, pawòl sa ke Kris li te relache an, pawòl sa li te touche kè Pyè. Pawòl sa li te manyen santiman Pyè. Pawòl sa li te fè yon travay espesyal nan lavi Pyè. E w ap wè Pyè pran pawòl li di, nous t'avons suivi, qu'en sera-t-il pour nous? Pyè di, nou dakò pou nou kapab swiv ou, men an retou, kisa ke n ap resevwa? An retou, kisa ke n ap genyen? An retou, kisa ke nou pral benefisye? An retou, kisa ke kite tout sa ke m gen an, kisa l ap pwodui pou mwen an retou? Sa vle fè m santi, mes frères et sœurs, amis auditeurs, lòm nan an jeneral, li pa dakò fè pèt. E tout sa ke lòm nan ap fè, tout sa ke lòm dakò pou l kite, pou l kapab pran yon lòt bagay, ke li fè l, li fè l nan garanti l, li fè l nan sa ki bon pou li. Paske lòm, li pa dakò pou l kapab fè pèt, ou dimwens, lòm pa dakò pou l kapab pèdi anyen, absoliman ryen. Sa vle fè m santi ke Pyè, li te pran yon desizyon, ou dimwens, w ap wè li o pliryèl la, w ap wè mesye oubyen fanmi Pyè, oubyen fanmi Pyè, yo te pran yon desizyon, yo di y ap kite tout sa ke yo genyen, men y ap swiv ou, y ap swiv Kris. Men apre sa, ou wè ke yo di, kisa ke n ap resevwa an retou? Men, m santi ke non sèlman pawòl lan li te travèse Pyè, epi Bondye genlè a lenstan menm, Dye mete yon espri nan Pyè, Dye ouvri zòrèy Pyè pou l kapab tande, pou l konprann. Ebyen, Pyè, m santi ke pawòl sa, Pyè, kesyon sa Pyè te poze, m santi ke jan ke li poze kesyon an, jan ke li abòde Kris, ebyen, m santi li konprann repons ke Kris te ba li, se pa yon repons ke l ap jwenn anyen materyèl an retou. Sa k fè m di l konsa, sa k fè ke m apwoche l konsa, se jan ke Pyè li poze kesyon an. Pa bliye, Pyè li te yon pechè pwason. Pyè te gen zo nan men l, Pyè te gen mwayen nan men l, Pyè te gen kapasite ekonomik. Pyè te dakò pou l te kite tout bagay sa yo. M santi Pyè pa t ap kite byen materyèl ankò pou l t al suiv Kris san l pa gen anyen, epi pou otan li te deja gen byen pou l te panse ke li ta pral resevwa byen materyèl. Konprann byen. Konprann byen. Pyè te deja genyen byen materyèl. Pyè te deja genyen vi ekonomik nan men l pou l viv. W ap wè, se tèks lan nou sot li a, si w ap pran espirityèlman, si w ap mande Bondye yon antandman espirityèl pou kapab konprann, pou kapab tande, pou kapab gade rezime vèsè sa, w ap santi ke Pyè, se pa yon bagay materyèl Pyè te dèyè nan men Jezi. Pyè pa t ap kite bagay materyèl pou l t al chèche bagay materyèl. Dayè, li te gentan gen mwayen pou l viv. Pyè pa t bezwen yon bagay materyèl. E Pyè te Genlè Pyè te gentan tande pale de Kris. Pyè te gentan konnen kiyès ke Jezi te ye. E sa k fè ke w ap wè, te gen yon dyalòg pwofon, swa ke nan evanjelizasyon Jezi, swa ke nan fòmasyon l t ap fè, swa ke nan diskou l t ap fè. M santi Pyè, rapidman, Dye bay Pyè yon flash espirityèl, epi rapidman, Pyè sezi yon bagay espirityèlman. Epi Pyè di, nou dakò pou nou kite tout sa ke nou genyen. Nou dakò pou nou kite tout sa ke nou genyen epi pou nou swiv ou. Men, a kondisyon ke kisa ke n ap resevwa an retou? Ah! Se sa k fè ke nou sot di w nan entwodiksyon an, lòm li pa aksepte pou l kite anyen san ke l pa resevwa an retou. Lòm nan li pa aksepte pou l fè pèt nan anyen. Lòm nan si ke li renonse, si ke li kite sa, li dakò ke li pral fè yon lòt bagay, men fòk li jwenn yon repons an retou. Ou pral wè nan vèsè 28 lan, ou pral wè ki repons Jezi bay Pyè. Ou pral wè ki repons Jezi bay Pyè. Vèsè 28. Jésus leur répondit, Je vous le dis en vérité, quand le Fils de l'homme, au renouvellement de toutes choses, sera assis sur le trône de sa gloire, vous qui m'avez suivi, vous serez de même assis sur 12 trônes et vous jugerez les 12 tribus d'Israël. M santi se yon bagay konsa Pyè te bezwen. M santi sali an, li te antre lakay Pyè nan menm moman Pyè te poze kesyon sa. Sali antre lakay Pyè. Menm kote an, Pyè li resevwa sali sa. E w ap wè, Pyè pa di anyen, absoliman ryen, aprè repons Jezi fin bay. W ap wè, se Kris ki te kontinye ap pale. M santi Pyè, li te bezwen sa. Pyè te bezwen yon bagay ki plis ke pwason. Pyè te bezwen yon bagay ki plis ke pwofesyon ke l genyen an. Apot Pyè, li te bezwen yon bagay ki te plis gen kapasite, ki te gen plis valè de sa ke li t ap viv. Men m santi Pyè li te gen yon gran vid nan lavi l. Apot Pyè, a sèt epòk, m santi ke nan tèks ke nou sot li an, nan premye vèsè an, sa ban m libète pou m di ke Pyè, li te swaf sa. Pyè te bezwen sa. Men, li potko ka jwenn li. Men d'une façon que Pierre vin jwenn Christ, li vin fè rankont avèk Christ, m santi Pierre ke li satisfè de repons Jezi te ba li. Pierre di ke n ap kite tout bagay pou nou kapab swiv ou. Nous avons tout quitté et nous t'avons suivi. Pyè pa t bezwen, Pyè pa t bezwen yon bagay materyèl. Pyè, li te gentan gen mwayen sifizamman pou l viv. Men Pyè te swaf lapawòl. Pyè konnen ke li te gen yon vid. Malgre Pyè, alelouya, li te tande ke mesye yo, Ansyen doktè lalwa yo, Pyè te konn mesye sa yo. Ansyen pwofèt yo, Pyè te konn mesye sa yo. Wi. Sasèldòs yo, Pyè te konn mesye sa yo. Levit yo, Pyè te konn mesye sa yo. Pyè te konnen lalwa a Moyiz. M santi ke Pyè te konn antre tou nan sinagòg pou l al pou l al priye. M santi tou sa yo. Men, m santi sali sa se yon lòt bagay ke li ye. Pyè te swaf sali. Pyè te bezwen sèlman konnen si ke li kite tout bagay, Kisa ke l ap resevwa? W ap wè nan vèsè 28 lan, Kris bay yon repons. E si ke w ap li vèsè 29, w ap kontinye wè kòman Kris l ap kontinye ap pale yon dyalòg ki trè pwofon ansanm avèk mesye yo, ansanm avèk Pyè. W ap wè kisa ke Jezi l ap kontinye pale nan vèsè 29, Matye 19, vèsè 29, w ap wè Jezi, li kontinye ap pale, li di, Et quiconque aura quitté à cause de mon nom ses frères ou ses sœurs, ou son père, ou sa mère, ou sa femme, ou ses enfants, ou ses terres, ou ses maisons, recevra le centuple et héritera la vie éternelle. Le renoncement à soi, se pa yon bagay ki ase fasil. M santi Pyè li te kontinye ap swiv Kris. Pyè te kontinye ap tande Mèt lan lè l ap pale. E m santi ke lè ke Kris di, mesye, si nou bezwen swiv mwen, si nou bezwen mache avè m, si nou bezwen mache nan menm chemen, ou dimwens nou bezwen resevwa sa ke nou bezwen resevwa ke nan vèsè 28 ke m sot li la a, men sa pou nou fè. Men lwa, men prensip lan, men presèp la. N ap renonse tout sa yo, ebyen pou nou mache avè m. Pandan n ap kontinye li, m pa wè Pyè li te di yon lòt pawòl sof ke kesyon ke l te poze nan vèsè 27 lan. Pyè pa di anyen, absoliman ryen. Sa vle fè m santi Pyè li te bezwen sali. Fanmiy Pyè yo te bezwen sali. E malgre nan vèsè 29 ke nou sot li la, mes frères et sœurs, amis auditeurs, w ap wè li tèlman di. Son repons ki tèlman peze. A si ke yon moun vrèman ke ou pa gen yon detèminasyon pou mache avèk Kris, pou renonse tout bagay sa yo, le renoncement à soi, se pa yon bagay ki osi fasil. Le renoncement à soi, pou kite tout sa ke ou genyen, pou kapab mache avèk Kris, gen yon langaj espirityèl la. Lè Kris di pou kite tout sa ke li sot di nan vèsè 29 lan la, se pa abandone fanmiy ou. Non, sa son langaj espirityèl ke li ye. Presta atenção, por favor. Se pa jete li jete fanmiy ou. Se pa kite ke li di w kite, alelouya, nan langaj kouran ke nou konnen an, pou nou abandone fanmiy nou, abandone madanm nou, abandone pitit nou, abandone manman nou, nou se pa sa. Kris, Jezi Kris ap pale klèman nan yon langaj espirityèl. Sa vle fè m santi ke yon moun ki gen twòp santiman, ou pa ka sèvi Bondye. Yon moun ki renmen tèt ou twòp, ou pa ka sèvi Bondye. Yon moun ki renmen madanm, ki renmen pitit, ki renmen frè, ki renmen sè twòp, ou pa ka sèvi Bondye. Se rezon sa a ki fè Kris li pran mezi pou l kapab eksprime nan fason sa a pou l fè w santi ke angajman sa ke nou pwal pwan la a, men sa lalwa Kris di pou mache avè m, men sa ke l di. Chemen levanjil li pa dous. Chemen levanjil li toujou gen de difikilte ladan l. Si w dakò pou mache ansanm avèk mwen, fòk ou se yon moun ki obeyisan. Fòk ou obeyisan. Fòk ou dakò renonse. Fòk ou dakò ou se yon moun ki maleyab. Fòk ou dakò sou moun sa a. Fòk ou konsidere w tankou se ajil ki dans la main du potier. C'est l'argile qui dans la main du potier. Le renoncement à soi. Se yon bagay ki vrèman difisil anpil. E sa fè ke nan premye tèks ke nou sot li an, sèvitè ki fenk konekte, k ap tande ke nou gen yon pasaj ke n ap pataje, se nan Levanjil selon Sen Matye, chapitre 19, vèsè 27 a kontinye. W ap wè Kris, w ap wè Pyè, li poze yon kesyon la. Pou sèvitè ki fèk konekte, ke Bondye beni frè Charles, ke nou wè w konekte, ke Bondye beni w frè m, ke n ap pataje yon pawòl ki vrèman fò, Dye mete nan kè nou pou nou pataje. Se nan Sen Matye, chapitre 19, vèsè 27 a kontinye. W ap wè Pyè, li poze yon kesyon. Men kesyon Pyè poze, w ap santi ke w ap wè avan Pyè poze kesyon sa, te genyen yon dyalòg antre Jezi Kris ansanm avèk Pyè, oudimwens Pyè li t ap tande, li t ap obsève diskou sa, oudimwens evanjelizasyon Kris t ap fè, oudimwens pale Kris t ap pale avèk yo. Pyè, li te pran atansyon pou l te tande Jezi. Pyè t ap tande Jezi avèk swen. Apot Pyè, li t ap pran swen pou l te tande Jezi. Epi apre, Pyè poze yon kesyon. Men kesyon Pyè poze, li di, Pierre prenant alors la parole lui dit, Voici, nous avons tout quitté et nous t'avons suivi. Qu'en sera-t-il pour nous? Se kesyon sa Pyè poze apre diskou Jezi, apre evanjelizasyon Jezi. Aprè dyalòg Jezi ansanm avèk mesye yo oubyen mesye dam yo, Pyè poze kesyon sa. M santi Kris li t ap di yon moun ki bezwen eritye wayòm Kris lan, oudimwens li t ap preche nan yon langaj espirityèl, paske langaj Kris li pi espirityèl. M santi a sèt epòk Kris li gen yon dyalòg ke li t ap fè, li t ap di men kisa ke li menm li reprezante, men kisa lavi etènèl ye, men kisa li vin fè sur latè. M santi te gen yon dyalòg konsa Jezi t ap fè. Oudimwens m santi Jezi t ap di Yon moun ki bezwen lavi, yon moun ki bezwen pou kapab jwenn repo, ou kapab vin jwenn mwen. Ou kapab fè chemen avèk mwen. Se mwen menm menm ki te di tout Labib, mesye pwofèt yo, yo t ap pwofetize. Se mwen menm menm ki la jodi a. M santi te gen yon dyalòg konsa. Se moun sa ki gen ki pou te vini nan la. Ebyen l vini. M santi te gon evanjelizasyon Kris t ap fè. Se mwen menm pwofèt Ezayi t ap pwofetize. Se mwen menm. Se mwen menm. Jan t ap prepare chemen. Jan Batis t ap prepare chemen. Se mwen menm. Se mwen menm, se pitit lòm nan. Se mwen menm, se posterite de David la, se mwen. M santi Kris gen yon abòdeman konsa ke l t ap fè. M santi Kris, li te genyen yon akanpany ke li t ap fè. Ebyen, Pyè te pran san l pou l t ap tande levanjil sa Kris t ap preche. An dotre tèm, Kris t ap preche levanjil. An dotre tèm, Kris, li t ap di, si w santi w bouke, si w santi w fatige, vin jwenn mwen, w ap jwenn repo. M santi Kris, li te gon dyalòg pwofon, e dyalòg Kris t ap fè, li pa t gen lòt bagay, se preche levanjil. Se sa Kris t ap fè. Ebyen, Pyè, li t ap koute, li t ap tande avèk swen avan ke li te poze Kris kesyon sa. W ap wè nan vèsè 29 lan, w ap wè Kris, lè ke Pyè fin poze kesyon, vèsè 28, Pyè, Kris di ke men sa n ap resevwa. Yon moun ki dakò kite, ki renonse, men sa w ap resevwa. Ebyen, nan vèsè 29, w ap wè Kris kontinye ap pale. Apre repons, apre kesyon Pyè an, w ap wè Jezi kontinye ap pale. Li di, pa gen pwoblèm, men on sèl bagay, yon moun ki dakò pou mache, men sa w ap fè. Gade vèsè 29 lan. Li di, Et quiconque aura quitté à cause de mon nom, à cause de mon nom, son frère, ou ses sœurs, ou son père, ou sa mère, ou sa femme, ou ses enfants, ou ses terres, ou ses maisons, recevra le centuple et héritera la vie éternelle. Se repons sa Jezi li te bay Pyè epi lòt moun ki te la ki t ap tande. Men frè e sè, gen yon bagay ki trè enpòtan. Chak moun k ap tande m e k ap gade m la, levanjil li pa gen anyen pou l wè avèk bagay materyèl. Levanjil Kris pa gen anyen pou l wè avèk pwosperite. Levanjil Kris ki te nan Bib lan, levanjil k ap preche pou moun sove a, okontrè, se renonse ou renonse. Okontrè, se kite ou kite. Okontrè, se sa ke w genyen ou pèdi. Okontrè, se mwens ou mwens apre sa pou miltipliye nan Bondye. Levanjil Kris. Levanjil Kris kite an, levanjil ki soti nan syèl, ki desann, ki pase nan lòm nan. Levanjil sa a ki pral resisite. Les morts en Christ premièrement et nous les vivants, li pa gen anyen pou l wè avèk bagay materyèl. E se rezon sa, Kris li byen presize, li di ke yon moun ki dakò pou mache avè m, yon moun ki dakò, alelouya, pou fè chemen sa a, Fòk ou renonse. Fòk ou renonse. Yon moun ki gen twòp santiman pa ka sèvi Bondye. Lè m pale de santiman, m ap pale de yon moun ki renmen yon bagay materyèl plis ke Bondye, ou pa ka sèvi Bondye. Yon moun ki renmen lavi w plis ke Bondye, ou pa ka sèvi Bondye, ou pa ka agreyab devan zye Bondye. Yon moun nan lespri l sèlman baze sou bagay materyèl sèlman, l ap panse kòman pou l rich, l ap panse kòman pou l fè kòb, l ap panse kisa l pral manje demen si Dye ve, l ap panse kòman timoun yo pral lekòl, l ap panse kòman ke l pral viv, l ap panse 2018 pral antre, kòman l ap ye, moun sa a li pa ka sèvi Bondye paske lespri w gentan ranpli avèk bagay perisab, ebyen d'une façon que lespri w ranpli avèk des choses périssables, ebyen ou pa gen espas pou Sentespri de Dye travay nan lavi w, ou pa gen espas pou Bondye fè yon travay espesyal nan lavi w, sa vin pèmèt ke ebyen moun sa a li son moun ki sera perdu. Então, a paz do Senhor, irmão Rivaldo, tudo bem? Rivalnildo, Deus abençoe, irmão. A paz do Senhor. Deus colocou no meu coração agora para compartilhar uma palavra sobre Evangelho São Mateus, capítulo 19, a partir do versículo 27 ao 30. Deus abençoe, tá bom? Você e a sua família, que Deus vos abençoe. Amém? Tá bom, irmão? Então, Pou yon moun swiv Kris, fòk ou dakò pou w renonse. Pou w renonse, gon bagay ke pou fè. Men travay sa a, se pa ou menm k ap ka fè l fizikman. Le renoncement à soi, se pa yon bagay ki osi fasil pou di bon m te rete nan kay sa, m pa ret nan kay sa ankò, m te rete nan zòn sa, ke m pa abite nan zòn sa ankò, m pral abite nan lòt zòn. Renoncement à soi, ou bezwen yon konkou espirityèl an premye pozisyon. Pou w renonse, fòk ou konnen kisa ke renonsman ye. Ou pa ka renonse san w pa konnen kisa renonsman ye. Ou pa ka fè yon bagay pou pa konn sinifikasyon ke sa w ap fè an. Pou w renonse, fò w konnen ki repons ke w ap jwenn an retou. Se sa Pyè di wi nan vèsè 27 la. Li di, n ap kite tout sa ke nou genyen pou nou swiv ou. Men an retou, kisa ke n ap benefisye? Ebyen, Jezi di ke ou pa gen anyen, absoliman ryen ke w ap benefisye, se lavi etènèl. N ap pran yon poz, n ap retounen nan kèlke minit.